Jodi a nan videyo sa nou pral montre w kijan ou kapab resevwa lajan ke w ap fè sou YouTube yo sou kont an bank ou. Si w ta fèk vini, e sa k fè n ap tounen sou AdSense. Lè nou vin sou AdSense, kisa nou pral fè? Pliske nou te gentan verifye adrès nou deja, kont nou debloke, nou pral mete yon metòd pèman. Sou AdSense gen plizyè mwayen ou ka resevwa lajan w nan. Men an Ayiti, se 2 posiblite yo bay an atandan. An Repiblik Dominikèn, yo aksepte sa ki rele Western Union, men an Ayiti yo pa voye kòb pa Western Union. M pa Chili, m pa Brezil pou m di w ki lòt metòd yo aksepte. Men gen 2 metòd yo bay Ayiti, yo bay li nan tout peyi. Pa egzanp, Etazini, fè transfè sou bank. Ebyen, kijan nou pral fè pou nou resevwa kòb sa pa virman bankè? Si w Ayiti, kèlkeswa peyi w ye a, li obligatwa pou gen yon kont an dola. Tande byen sa m ap di w la. M pa bezwen konn nan ki bank li ye, men w ap gen kont la an dola. Ou p ap ka fè kont an goud paske yo p ap ka voye kòb la ba ou an goud paske se an dola y ap voye kòb la ba w. Answit, pou virman, ebyen, nou prale nan pèman. Pa bliye, se apati de 12 dola, se sa k fè mwen fè tout demonstrasyon sa yo sou yon kont AdSense ki gentan rive 12 dola. Ebyen, se apati de 12 dola y ap pèmèt ou mete yon metòd pèman. Lè w fèk kreye AdSense ou a, ou monetize chanèl ou a, ou poko prèt ap ka mete yon metòd pèman. Tout tan kont ou a pa rive 12 dola, ou fin verifye adrès ou a. Si w gen difikilte pou verifye adrès ou a, gade videyo sa a tanpri, li enpòtan. Answit, lè w fin verifye adrès ou, se lè sa y ap ba w mwayen y ap di w pou w ka ajoute pèman. Sa vle di yon mwayen pou yo ba w kòb ou a. Answit, kijan yo peye w? Yo pa peye w pa 10, pa 20, pa 30, pa 40 dola. Si kòb ou a pi piti ke 100 dola, yo poko prèt ap peye w. Yo peye chak 21 nan yon mwa. Pa egzanp, si nan mwa sa a ke m ye la, mwa septanm, ebyen, si m fè lajan sou YouTube la, si l gentan rive 100 dola, Google ap peye m jous 21 lòt mwa. Answit, nou pral ajoute yon metòd pèman. Nou ka mete yon virman bankè oubyen nou ka mete chèk. Poukisa mwen pa konseye w pran chèk la? Ou ka gen yon chèk nan men w, ou gen prèske yon mwa ou pa janm ka chanje l. Pou chèk la vini, l ap pran 4 semèn pou l vini. Tandiske virman bankè la, y ap peye w le 21, w ap ka pran l apre 24 è. Sa ka rive, ou ka pran l apre 48 è. Se sa k fè m pa janm konseye okenn moun k ap viv Ayiti, m ap pale de Ayiti, pran chèk. Men si w nan yon lòt peyi, ou santi chèk la pi avantaj ou, pran chèk. Answit, gen yon bagay ki rele taks nan virman bankè ann Ayiti. Lè w resevwa lajan entènasyonal, pa egzanp, si m mande Google AdSense pou l peye m sou kont an bank mwen, ebyen chak lè Google peye m 100 dola, tout bank ann Ayiti nèt ap pran yon ti kòb sou li. Men gen bank ki pa pran menm kantite kòb la. Gen bank ki pran 40 dola ameriken, pa egzanp, si Google ban m 100 dola ameriken la a, se 60 dola k ap vin jwenn mwen. Gen bank ki pran 29 dola ameriken. Li enpòtan pou w konnen bank sa yo. Mwen sèvi ansanm avèk BNC pou resevwa lajan m. BUH tou pran 29 dola. BNC pran 29 dola. Ebyen, transfè entènasyonal yo, fòk ou peye pou yo. Se pa bank la k vòlè, li obligatwa. M pa konnen li pou lòt peyi. M pa konnen konbyen li ye pou Chili, m pa konnen kijan li ye pou Brezil. Answit, pou w ajoute yon chèk detay, w ap antre peyi w ye, w ap antre non w, w ap antre adrès ou, e w ap antre kòd postal ou, epi w save. Ou menm ki gen difikilte adrès, pa bliye m te pataje yon videyo ansanm avèk ou pou te moutre w kijan ou kapab verifye adrès ou sou YouTube. Ebyen, nan videyo sa a kote nou te moutre w kijan ou kapab achte yon bwat postal, si w gen yon bwat postal, ebyen w ap antre kazye postal, nimewo konbyen li ye a. Konsa, lè chèk mwen an vini, ya va mete l nan kazye postal la mwen pou m pa gen difikilte pou m pran l, mwen ka al chanje li nan nenpòt bank. Ann ale pou mwen moutre w kijan kounye a la pou rantre yon kont an bank. Talè a mwen sot moutre w kijan pou ajoute enfòmasyon pou yo voye chèk pou ou. Nou pral klike sou ajoute yon virman bankè. Answit, pou ID a, sa li opsyonèl. Ou ka kite li vid. Answit, non ke ou genyen nan bank la. Se a ki non ou te ouvri kont an bank la. Answit, la se non bank la. Pa egzanp, m genyen BNC, Banque Nationale de Crédit. Answit, mwen genyen Swift BIC la. Se kisa li ye? Enfòmasyon sa se yon enfòmasyon ou dwe al mande bank ou a. Li vrèman enpòtan, san li menm, kòb la p ap vin jwenn ou sou kont an bank. Li enpòtan pou deplase menm pou al mande bank ou a nimewo pa l la. Paske nimewo yo varye selon peyi avèk komin. Pa egzanp, ki kote bank la ye, ki branch bank la ye. Ann pran yon egzanp, si m di ke mwen pral chèche Swift BIC la sou entènèt. Mwen kopye li, answit m al lage li sou Google, epi m mete Ayiti devan l, yon fason pou l ban m pa Ayiti a. Ou menm w ap fè de mèm pou si w ta an Repiblik Dominikèn, si w ta Brezil, si w ta Chili. Mwen menm mwen fè l pou Ayiti. Answit, ou prale nan bankcode.net. Gade byen adrès la, adrès la se bankcode.net. Men ni, bankcode.net. Kounye a, lè m klike sou li, l ap vin voye m la. Kounye a la, li di m Swift code bank pa country. Pou m chèche enfòmasyon sa yo pa peyi. Mwen konnen Ayiti, li nan H, m ale nan H. Answit, nou klike sou Ayiti, pou nou gade tout bank ann Ayiti, pou nou gade Swift code yo a. Ebyen, se nòmal, kounye a mwen wè ke Banque de Promotion Commerciale et Industrielle SA, mwen wè li se Petyonvil, e Swift code li a se sa. Ebyen, nou gen Banque Nationale de Crédit ki se BNC, men pa gen okenn pwoblèm. Sa k Pòtoprens la, e Swift code li a se sa. Sa k Kap Ayisyen an, pa l la, se sa. Chak rejyon genyen yon Swift code pa yo. Se sa k fè, ou ka twouble, pafwa enfòmasyon sa a tou, li ka chanje. Mwen di w sa, videyo sa a fèt an septanm 2019, ou ka ap gade videyo sa a an 2020. Li enpòtan pou toujou deplase al nan bank kote w ye a pou mande enfòmasyon sa yo. Paske sa a ka chanje, website sa a poko chanje yo. Lè sa w ap nan difikilte, kòb ou a ka ale jwenn yon lòt moun. Answit, rès enfòmasyon ki rete, se nimewo kont la. Nimewo kont la, w ap annik jwenn li nan livrè w la, nan do livrè yo ba ou a. Ebyen, w ap antre nimewo kont an bank la la. E rès enfòmasyon ki rete pou reantre nimewo kont la ankò. Answit, rès enfòmasyon sa yo pa vrèman enpòtan, ou ka bliye yo, ou ka kite yo. E se konsa, depi w fin antre tout enfòmasyon sa yo, ou fè sovgade, w ap kapab resevwa lajan w nan san difikilte imedyatman yo peye w le 21 e le 23. Ou monte fè verifikasyon kanè w, ebyen w ap jwenn kòb la sou li. Ebyen vwala se konsa, ou ajoute yon metòd de pèman sou AdSense yon fason pou resevwa lajan w ap fè sou YouTube yo sou kont an bank ou. Pa ezite poze kesyon si w gen difikilte. Si w nouvo ankò pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo a yon fason pou ede plis moun. Mèsi, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine.